Depi premye kontwòl la m te wè jwe m nan men m. On mwayèn 6 pou pi piti, manman m ap jwe m nan men m. M pap dòmi non li menm. M vin nan moun w la. Pa di m joure non devwa matematik. Ou konnen nan sa m bon an. M vin sot lekòl la m prèske fè jounen an wi. E ou m t ap tann men non. E devwa a sa? Wi. Pa voye kaka non. Non, m ap ba ou l byen. Yo di ou gen de moun ki renmen pandan 5 an. Wi, wi, wi. Sou 10 an yo vin marye. Sou 10 an ankò! Yo divòse. Konbyen tan sa fè? Kèt. Ou di m, de moun sa yo renmen depi 5 an. Wi. 5 an, sou 10 an yo marye. Wi. Sou 10 an ankò, moun yo divòse. Yo divòse. Konbyen tan sa fè? Si moun yo tounen ansanm ankò, ou panse rezilta ap bon? Ou pa fè enbesil konsa. E pa ti, oh, ou pa kwè kote m? E si yo tounen ansanm, ou panse rezilta m ap jwenn nan ap bon? Ah, ou enbesil twòp! Oh! Okontrè, ban m liv mwen, frè m. Oh, oh. M toujou tande granmoun nan te di yo pa fre bouch anba madanm a mouche. Mezanmi. Lè m rive demen, m a di madanm nan sa k fè m pa t fè devwa. Mèsi frè m. Pa fre bouch anba madanm a mouche. Non, gadon sezisman. Men sa m t ap pale a.